bò kot Toto Bòlèt ye anwo a. E la, nèg sa yo toujou baze yo. Te toujou avèk on lòt nèg ki rele Oriel Jean. Yo, Miland Libéris. Se te bon zanmi 3 endividi mal entansyone sa yo ki touye Jean Dominique la. Vin tande, medam, mesye, pataje live nou. Jou ki 3 avril 2000 sa a, gen 3 endividi mal maske, malonèt, kriminèl, vagabon o nivo de la Repiblik ki fè nou pèdi lòm ki te enkontounab nan medya ayisyen yo, pou m te di w, lòm ke peyizan yo te plis renmen alepòk. Koze pèp, koze ki bagay sa, hein, k ap pale agrikilti, sèl grenn jèn gason k nan radyo k ap pale agrikilti, k ap pale pou peyizan, wi. Men 3 sanzave ki kraze avni peyizan yo. Hein? Youn rele Jimsley Milien alyas Tilou. Jean Daniel Jeudi alyas Gimi, 2 frè. Youn rele Jean Wilner Lalane. Tout vagabon sa yo se Matisan 23. Nèg sa yo, yo kite Matisan byen bonè nan maten, y al veye Jean Dominique. Yo te nan yon machin pikòp wouj tente. Nèg sa yo nan pran machin, on pikòp wouj tente, y al veye Jean Dominique, yo 3 a. M p ap pale de Tilou, de Gimi, de Jean Wilner Lalane. Nèg yo al veye Jean Do granm maten, yo soti nan zòn Matisan, yo al veye Jean Dominique. Jean Do fin desann l al nan radyo l anba pou emisyon dabitid li fè a. Nèg yo asasinen Jean Dominique. An palan de Tilou, Dems Lemilien, Jean Daniel Jeudi, Jean Wilner Lalane, medam, mesye. Musique, information, tous les news du moment sur la radio Bat Bravo pour la jeunesse internationale. Aprè Jean Do fin tonbe, laprès cho nan peyi a, peyi a cho! Tout moun Jean Do, Jean Do, Jean Do, Jean Do, peyi a prèske kraze, brile! Eben, medam, mesye, nèg yo resevwa kout fil pou yo boule machin ki te nan men yo a. E men aprè midi, machin sa se te ti nèg ki rele Gimi an ki te toujou ap kondwi l. Bon non misye se Jean Daniel Jeudi. Ebyen nèg yo pran machin nan an aprè midi vrèman, y al boule machin nan nan zòn ki rele Sou Konpanyi, kote ki gen yon konpanyi elektrik. Zòn nan rele Sou Konpanyi, yon ri ki rele Sou Konpanyi, nèg y al boule machin nan la, pikòp wouj la, tente ke m di nou frè Ti Lou a, e li ki te konn ap woule l ki rele Gimi an, ebyen nèg yo boule machin nan rapyetè, mèdam, matmwazèl e mèsye. M pral ba nou istwa ankèt la talè. Pase nèg gen nèg ki te nan ankèt la k jwenn tout detay, nèg sa yo toujou prezan. E n ap mande larepiblik, kèlkeswa nenpòt lè a, fòk ke ankèt la rann piblik. Paske ankèt sa kot m ap pale avè nou la, l poko janm rann piblik. Fò m di nou ke Gimi an li menm, li te vin mouri jis an 2006. Se pa kòmsi e tire yo tire l, se pa se bat li bat on nèg ki te nan yon bagay konstriksyon wout sou ray. Li bat nèg la pou granmesi, nèg la te ba l lòt bò, lòt bò figi a, li di l bat li. Epi e konsa misye rete konsa, yo manje misye. Sa li menm e konsa l tonbe. De frè sa yo, tout moun Matisan, Fontamara, spesyalman moun Matisan 23 yo, nan ri Zoray, yo tout konnen. Jiskaprezan la, ri Zoray, depi w al pale a nèg ki te la dan lèzane 2000, yo te konn toulède nèg sa yo. Nèg sa yo pa t konn fè krim vrèman nan Zoray, nan zòn pa yo a. Yo te de bandi, de bandi lavalas, men yo te konn fè plis bandi yo a deyò. Paske yo toujou ap touye moun, men yo pa janm touye moun nan zòn nan. Nan zòn nan yo menm se kay aza yo, yo mete. Ti Lou a li menm, li toujou gen machin lapolis nan men l l ap vire. Aktyèlman la, tonton mèt Orlando chanje non, ou vin grimo, nou gen kontwòl ou e chinwa yo anba pye w tonton. Lè lajistis ap fè travay, menm si w te gen 50 an Lèzetazini Damerik, n ap mande ekstrade w tonton. Paske w touye pilye peyi a nan medya. Ti Lou sa a, se yon bandi, jan w wè stil nèg Nesly Antoine yo ye la a lè aktyèl nan peyi Dayiti, menm jan w wè Luckson Janvier ye pou pouvwa phtk nan peyi Dayiti la, ebyen, menm jan w wè nèg Krisla yo ye a, se konsa misye te ye. Dayè tou, Ti Lou a, kote Orlando a, e bon zanmi Krisla a. Misye toujou nan machin polis li, pafwa se machin Kòls Ramo a menm se avè l li konn ap vire. Misye woule san pwoblèm. E misye gen tout inifòm ki te gen nan lapolis la alepòk. Nou sonje lè nèg bri yo tou de nwa, misye gen bri, gen inifòm bri. Brigad rechèch entèvansyon. Misye gen inifòm bri, li gen inifòm SWAT, li gen inifòm tout inite anndan lapolis la. Yon sèl gwo zak Ti Lou te fè kòm moun li fè mal nan Matisan, se yon jèn gason ki te trè rekonèt nan zòn nan, nan Matisan 23 menm, nan sou Zoray, devan tout moun, m kwè misye te rele Toutou, epi misye asasine misye devan tout moun, l abiye an fanm, epi l vin nan zòn nan, l fann tèt misye, tout moun te konn sa. Nèg sa yo, se te baz Dany Toussaint. Y al dòmi, dayè, lè ke yo fin touye Jean Dominique, e kay Dany Toussaint an yo te dòmi jou sa. Nèg sa yo se te baz Dany Toussaint. Se te baz Kòls Rameau. Se te baz Miland Luberice. Se te baz Oriel Jean. E se te bon baz Ronald Cadave. E alepòk, nou sonje Oriel Jean ki responsab bagay sekirite prezidansyèl, bagay pou Jean Bertrand Aristide. Kounye a, mèdam, mèsye, sa ki enève m, entrige m, ki fè m wè vagabon nan peyi sa pa respekte lavi moun tout bon, se listwa de lankèt. Istwa ankèt gouvèneman menm, se li k ban m pwoblèm. Paske nèg yo jwenn moun ki touye Jando, epi nèg yo fè yon seri daksyon, nou pral tande kisa nèg yo fè. Pa jounen jodi a gen vagabon, gen vwayou nan la repiblik non. Lè ke Jean Dominique tonbe anba bal vagabon sal sa yo, m sot site la, 3 ti vagabon vanipye sa yo, James Le Milien alyas Tilou, Jean Daniel Jeudi alyas Gimi, 2 frè, epi Jean Wilner Lalane. Ebyen, Préval pwomèt Madam Jean Dominique, Michelle Montas, ke l ap jwenn jistis li. Li sèmante l di madanm nan, w ap jwenn jistis ou. E li di madanm nan, ou konnen madanm nan te resevwa anpil menas de mò an menm tan tou, li pwomèt madanm nan sekirite. M pa konnen èske l te ba l ajan sekirite yo vre, èske l te ba l polisye k pou fonksyone avè l, m pa konnen. Premye sa Préval fè, misye nome Jean Willy Lubin, ki te nan tèt, ki te direktè lekòl majistrati la sou wout Frè, e Jean Willy Lubin, kote w ap tande m nan, tonton nou salye w. Misye ki te gen yon doktora an dwa tou li te pran Lafrans, se poutèt sa yo rele l doktè, sa di misye gen yon doktora li te pran nan lakou Lafrans, Jean Willy Lubin. Yon nèg fòme, yon nèg ki bon, yon nèg ki entèg nan la Repiblik. E li ki te nan tèt lekòl majistrati la sou wout Frè alepòk. Ebyen, li di misye ke se li k ap responsab ankèt sou Jean Dominique lan. E l di misye ke li se kòdonatè jeneral ankèt sou Jean Do. Sètadi ke ni ankèt dcpj pral fè, ni ankèt palman koupyon alepòk la ki te gen nèg Dany Toussaint yo ladan pral fè. Ebyen, yo gon sèl moun pou yo pase pa li, li rele Jean Willy Lubin. Epòk sa a, Jean Willy Lubin nome, Jean Willy Lubin potko genyen sekirite. Ebyen, te genyen jèn gason sa a ki rele Echè alepòk. Echè, nou konnen lè sa l te enspektè jeneral an chèf polis peyi Dayiti. Se te yon enspektè ki te trè pwisan nan lapolis peyi a. E misye te genyen anviwon 16 sekirite avè l. Echè sa m ap pale nou la a, ki te nan tèt enspeksyon jeneral an chèf polis la. Misye te gen yon machin pa l, plis 2 bakòp dèyè l. Sètadi, misye gen 16 sekirite avèk li, e li k konn jan l repati yo pa 3, pa 4, jan l sèvi avè yo. E yo k ap ba l sekirite. Pou mwen menm, se enspektè jeneral ki te gen plis sekirite nan listwa polis peyi Dayiti. Epòk sa a, Echè se t on toupwisan. Misye te menm fè minis ki rele Séverin an, m kwè e minis agrikilti sou Préval alepòk, li te konn fè Séverin pase yon pakèt mizè. Misye menm dezame sekirite Séverin, fè yo etenn jewofa yo nan lari, li blaze yo. Séverin al kot, al nan palè nasyonal, ap kriye devan Préval pou imilyasyon l pran avèk nonm sa a ki rele Echè a. Se te yon toupwisan, toupwisan. Epi Préval rele Echè o nivo palè nasyonal, li mete la, li mande met misye atè, misye tonbe, li pa enspektè jeneral an chèf polis la ankò. Fò m di nou ke menm Rameau Normil nou wè k la ki DG jounen jodi a, ou te ka di Rameau Normil se li k t ap DG lè sa, li t ap di w non, li pa kwè. Paske misye e sekirite Echè a li te ye. Misye te sekirite Echè, plis lòt nèg, menm jan w wè m di w tout ajan yo. Èske w konprann? Menm jan m di w gen 16 ajan, gen Rameau Normil tou kòm sekirite Echè. Ou konprann? A jis aprè, ki ta prale al pran fòmasyon Chili, epi jounen jodi a ki chèf de lapolis. Rameau, èske si Echè fè dezòd jounen jodi a, w ap met kòd nan pat kas, w ap met kòd nan bra l? Nou pa konnen. Ebyen, se konsa, tout sekirite ki te avèk Echè epòk sa yo, etan done Echè tonbe, ebyen, Preval mande tout sekirite sa yo al jwenn Jean Willy Lubin. Jean Willy Lubin sa m di nou ke yo te nome kòm nèg ki te direktè lekòl majistrati la anlè a Wout Frè, men m di nou gon doktora an dwa, ebyen yo nome misye tout sekirite Echè yo, e 16 sekirite Echè yo, yo pa fè ni 1 ni 2 avè yo, yo voye tout al jwenn Jean Willy Lubin pou pa Preval epi pou ka mennen ankèt Jean Dominique la tout bon vre. Se sa nèt. Ebyen, menm moman an, Jean Willy Lubin dekonsè avèk dcpj, epi dcpj Daniel Ulysse Yo mete l li menm pou l fè ankèt dcpj a li menm. Se li k pou mennen ankèt dcpj a, pandan ke Jean Willy Lubin li menm alatèt de tout ankèt ki ouvri sou zafè asasina Jean Léopold Dominique. Daniel Ulysse li menm ki nan tèt DC, ki te nan tèt responsab ankèt la o nivo de dcpj, kòm lè ankèt ap avanse, fò gon kò, fò gon inite polis ki pou, lè sa m pa kwè te ko gen udmo, hein, fòk gon inite de polis yo mete a la dispozisyon w, eben yo mete brigad rechèch entèvansyon an ki se bri a la dispozisyon responsab ankèt la o nivo de dcpj ki se mesye Daniel Ulysse pou fè filati epi ki pou fè penetrasyon. Ap rete la. Ebyen ankèt la li mennen anketè yo o nivo de Matisan. Paske lè w ap mennen yon ankèt, ou gen dwa ap mennen ankèt la jis Otawa, ebyen ankèt la mennen w an Monreyal. Bon ankèt la gen dwa menm mennen w an Ayiti. Lè ankèt sou Léopold Dominique la, li mennen nèg yo Matisan, paske nan ankèt la, yo vin lokalize asasen yo, yo lokalize yo o nivo Matisan. Polisye ki nan ankèt yo, yo lwe yon lokal pou yo o nivo de Kafou, Briz Marina, non otèl sa m kwè l rele, Briz Marina ou Briz, m panse Briz Marina kòmsa. E la, yo fè santral ankèt pou polisye yo ki te nan ankèt pou jwenn malfetè, pou jwenn asasen Jean Léopold Dominique yo. Yo fin lwe otèl la pou anketè yo, y ap dòmi, y ap leve, y ap swiv tout bagay paske yo gentan lokalize ki bò mafya yo ye. Yo tou fè santral ankèt yo nan otèl sa a ke Leta peye pou anketè yo. Kounye a, yo jwenn lòd pou operasyon. Kounye a, yo jwenn lòd pou operasyon. Yo prete polis administrativ ki o nivo de Kafou pou fè baraj dè lye. Nan sans ke pou bagay lè gen blokis, pou rale machin, pou pa kite zòn nan twò bloke. Yo pran polis a nèg bri yo ki la pou penetrasyon, pou filati. Yo prete polis Kafou, pou yo okipe zòn nan. Sa vle di pou kanpe, lè machin ap vini, pou yo di yo non, la okipe, pase kèlke pa dòt. CPJ, Palè Nasyonal, avèk Jean Willy Lubin ki te nan tèt ankèt la, e tout CSPN nan alepòk, m kwè te gen Garry Lissade ki te minis jistis kòmsa, yo enfòme ke gen yon operasyon ki pral fèt, yo idantifye sispè la, y ap pran l kanmenm. Préval okouran de sa, CSPN nan jeneral okouran de sa. Ebyen, avan sa, Willy Lubin, ke on nèg ki trè pwòp, e ki te a tout bòn fwa l pou ankèt la, gwo doktè nan zafè dwa, ebyen, misye rele Préval pou l enfòme Préval ke yo jwenn tout eleman kle misye jwenn nan ankèt la, li enfòme prezidan Préval de sa. Pa gen sekrè deta yo ye, Préval gen dwa pa menm di Aristide sa, e lè sa l gen dwa pa menm di pèsonn sa menm. Men sèl avan, chak avans ki fèt nan dosye a, Jean Willy Lubin, pèsonn pa ka pale sou dosye a si w pa Jean Willy Lubin. Kèlkeswa sa yo jwenn, anketè DCPJ jwenn, fòk ou remèt li a kòdonatè jeneral ankèt la ki se Jean Willy Lubin. Ki se alepòk, mwen di nou, ki nan tèt lekòl majistrati la. Nèg fòme ki gen doktora l tout bagay. Ebyen, bri via radyo, yo mande nan radyo a, nan moman an, nan radyo, polis yo di ke yo idantifye sispèk la, yo wè l avèk yon sèvyèt ki kouvri kò li, epi k avèk yon bwòs k ap bwose dan li. Pase yo di, arete, via nan radyo a, arete, pa tiye. Yo mande pou yo pa egzekite misye, arete l pou ankèt la ka avanse. Se gade nèg ki nan mitan menm DCPJ yo. Nèg la ap bwose dan l, li pa gen zam sou li, l avèk yon sèvyèt, epi radyo lapolis la mande atake, e yo di atake, pa tiye. Tout anketè yo ki te nan operasyon an, tout nèg ki t ap fè filati, tout nèg ki t ap fè penetrasyon nan bri, yo tout tande, epi yo jwenn lòd de Ulysse, alepòk ki nan tèt DCPJ, Ulysse mande atake. Epi nèg yo atake, yo ka pran nèg la, nèg la pa menm gen zam nan men l menm, epi yo tire sou li. Epi yo tire sou misye, misye pran bal. Vit, vit, Willy Lubin mande, paske kou a, paske de tout sa y ap fè, nèg ki voye tiye Jean Do yo, via ti vagabon sa yo, yo menm ankò, yo enfiltre operasyon an. Yo menm ankò mande nèg akote pou te tiye sispè la. Erezman misye pa t mouri, ebyen Jean Willy Lubin mande rapid mennen misye lopital. Yo kouri, y al lopital sou Bisantnè a, nan yon bagay, jan bagay sa yo rele Medsen San Fwontyè a avèk misye. Lè misye rive, yo kouri fè l operasyon an vit, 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 vit. Moun ki te fè operasyon an rele Alix Charles. Se doktè sa ki te fè operasyon an. Alix Charles fin fè operasyon an pou jèn gason an, ebyen misye alèz kòm blèz, paske e pa yon nèg kòmsi misye, nèg yo pran an, misye te rele Jean Wilner Lalane. Misye m di nou se yon ansyen lame e ki te patisipe nan touye Jean Dominique yo 3. Pou yo menm yo panse se ti lou a yo te pran, men se Jean Wilner Lalane nan se li yo te pran. Lè ke yo fin pran misye, misye blese, ebyen yo kouri fè operasyon an pou misye, apre sa misye vin anfòm. Lè anketè DCPJ yo e nèg polisye yo ap poze Jean Wilner Lalane kesyon, misye pa vle, misye pa vle reponn. Men etan done li te tande, misye te tande y ap di Willy Lubin, doktè, doktè, dok, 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 dok. Misye panse se kèk medsen Willy Lubin ye, epoutan misye se yon nèg ki gon doktora, yo rele l doktè, nan sans doktora an dwa sa, li te pran, doktora sa li te pran an dwa nan lakou Lafrans. kounye a, anketè yo tou mande dòk la, yo wè li di dòk tou, li tou mande Willy Lubin mete blouz sou li pou ka pale a misye. Y al, Willy Lubin, ki te responsab ankèt la, al abiye l mete blouz li sou li, epi l antre, li kòmanse ap konvèse avèk sispè la, ki se Jean Wilner Lalane, ki kòmanse ba l kèlke enfòmasyon. Se nan moman an menm, misye resevwa yon kout fil, li mande Palè Nasyonal tou dwat, rapid. Information, tous les news du moment sur la radio Bat Bravo pour la jeunesse internationale. Préval rele wi. Si w mande m. Kap fè w tou di an yo pap ka di poutan l te gentan toutouni. Lè w. Pou m montre m tòf, m di l cheri m pral ba w yon bon jan terapi kap fè w tou di an yo pap ka di poutan l te gentan toutouni. Men kòman rezilta ankèt bay te plis nòb nan peyi a, ki te plis, kòmsi, ki pa t kowonpi nan medya a. Men jounen jodi a, men nan kisa yo mete nou la, o nivo peyi Dayiti, men nan kisa yo met medya peyi a, paske pa gen nèg ki pou pale, ki pou anfas medya yo. Ou p ap janm tande yo lonmen non Jando nan medya, paske yo t ap di si nèg sa te la, nou menm nou pa t ap ka rich konsa, nou menm nan medya ki nan ti dwòg nou, nou pa t ap ka nan ti dwòg nou konsa, paske menm Jando a, se li ki ta pral blaze yo. Bat bravo pou tèt nou, bat bravo pou PBJ Entènasyonal. Se te yon plezi pou nou t avè nou depi nan lakou Monreyal e a byento. L ap ban mwen.